Jodi a nou pral pale de yon aplikasyon ki rele Simple Mind. Aplikasyon sa pèmèt nou klase ide nou yo. Pa egzanp, la se yon egzanp fòmasyon ke m ap fè la, tout sa m te detaye nan fòmasyon, mwen fè l ladan l. Se yon aplikasyon ki trè trè pratik pou mete nou, ede nou mete lòd nan panse nou. Pa egzanp, la nou pral pran egzanp, n ap vini nan fè yon nouvo kat mantal, nouvèl kat mantal. E se yon aplikasyon ki gratis, li vini gen yon vèsyon peyan, men vèsyon peyan gratis lan li konplètman ase pou fè sa n ap fè. Pa egzanp la li di m yon nouvo, m kapab tape yon nouvo kat mantal. Pa egzanp, m ap pran sa leson. Kisa ki trè pratik nan aplikasyon sa, se paske li ban nou posiblite pou nou mete ide nou an lòd. Jodi a pa egzanp, m te pale nan leson, si m vle m kapab ajoute de bagay la, pa egzanp, m kapab ajoute. E m kapab ajoute telechaje aplikasyon, egzanp. Chaje aplikasyon. Ok. M kapab mete l la. M kapab chwazi mete l la tou. Ok. Lè m klike sou li, m vin klike sou bouton plis sa la, li ban m posiblite, yon lòt posiblite. M kapab mete fè montaj videyo. Se jis yon egzanp. Nou menm si w ap fè l, ou kapab fè sa w vle a, fè montaj videyo. Ok. Mete l la. Ok. Epi la m kapab deplase sa. Mete l ladan. Se, m kapab kreye plizyè sijè ladan. Pa egzanp, m kapab kreye yon lòt la, m kapab mete sa se jour 2. Jour 2, ok. Si se yon fòmasyon m ap fè, pa egzanp, premye jou a m ap pale de telechaje aplikasyon. Dezyèm jou an, sa pèmèt mwen gen yon ide. Lè m ap panse fòmasyon an, tout sa m panse, m kapab mete yo ladan. Ok, pa egzanp, m kapab mete dezyèm jou an, se pratik. Pratik, m jis glise l mete l la. M kapab mete l la tou. Ok, m kapab mete l kote m vle, m kapab mete l anlè, m kapab mete l agoch, m kapab mete l adwat, m jis mete l kote m vle. Men se jis ke m wè sa plis bo lè nou mete l konsa. Pa egzanp, m ap mete pratik e reyalizasyon videyo. Ok. Reyalizasyon videyo. Se ensi de swit, nou kapab di se konsa, nou kapab ajoute plizyè lòt bagay. Pa egzanp, nou kapab ajoute leson, pa egzanp, nou kapab ajoute yon nòt. Pa egzanp, sa, m kapab vini sou li la, si m vin la nan tèks, m kapab ajoute yon nòt, ok? M kapab ajoute yon nòt. Yon nòt nan sa m ap mete, m kapab fè ok. Lè m fini la, m wè gen yon pwen jòn ki parèt la. Sa ki vle di gen yon nòt ladan. Si n ap gade nan sa, nou wè pa gen pwen jòn. Lè gen pwen jòn, lè m klike sou li, klike sou tèks la, m wè li ban m nòt mwen an. Se trè senp, sa ka rive nou, nou gon bagay n ap fè, nou jis gon bagay nou vle raple nou, nou pa vle bliye l swa pandan fòmasyon an, nou jis ajoute yon nòt, ok. Si nou vin la, gen lòt bagay nou kapab fè ladan, nou kapab kopye, nou gen anpil bagay nou kapab fè. Ok, epi si nou vini la, se menm bagay lan tou. Kap siprime nan. La, kap fè menm bagay la, kap mete yon nòt, ok. Ok. La m wè l vin kite yon pwen jòn osi. Donk se pou di nou, pa egzanp, si n ap pale de reyalizasyon videyo, m kapab konnen ke pwen jòn sa vle di yon bagay. Gon bagay m gen nan pa vle bliye, m just klike sou tèks lan, li di m sa m pa vle bliye, epi m kapab pale de li pandan ke m ap fè fòmasyon an. Konsa, gen posiblite pou ke mwen ajoute plizyè bagay ke m vle. Aplikasyon sa, li pratik paske si nou gen yon pwojè n ap fè, pa egzanp, si m gen yon pwojè m ap fè, m vle detaye plizyè bagay ladan l, m kapab fè, sa kapab yon lis, m te kapab di, m kapab fè yon lis ladan l, pa egzanp, m rele sa lis. Nan lis sa, m kapab mete plizyè bagay ladan l, m kapab mete, pa egzanp, fè mache, yon egzanp trè biza, mache. Ok. Ok. M kapab ajoute, pa egzanp, al wè manman. Se yon aplikasyon ou kapab itilize pou fè plizyè bagay ki diferan. Se pa jis fè yon fòmasyon, se pa jis, ou kapab itilize l pou plizyè bagay, ok? Pou òganize jounen w, pou fè yon pakèt lòt bagay. Si w gon bagay w ap fè, pa egzanp, imajine ke. Sa a se yon bèt m te vle deplase al wè manman nan yon lòt pwojè. Ok, jou 2, m ap pete al wè manman, m ap just glise l la, m klike sou li, m wè ekriti, m wè sa vin ble. Epi that's it, m vin ajoute l la. Ok, menm bagay la tou, si m vle deplase sa pou m mete l la, ok, m kapab deplase l. Ok, pratik, pa egzanp, gen anpil bagay m kapab fè ladan l. Souvan, si w gen yon videyo w ap prepare, pa egzanp, ou vle, si w gen yon videyo w ap prepare, pou pran yon egzanp ke moun ki gen pwojè pou fè emisyon, pa egzanp, ke ou kapab prepare kesyon yo, pa egzanp, ou rele sa kesyon, kesyon. Jodi a la, m gen dwa gen lontan m ap prepare sa, gen yon kesyon ki vin nan, pa egzanp, se kisa w konprann. Se kisa w konprann de, pa egzanp, yon biza de Messi. Ok? Se senp. Nou kapab kite l konsa. Nou kapab kite l konsa. Pa egzanp, gen dwa, pa egzanp, kesyon, epi nan sa, m gen dwa, nan kesyon, epi m gen dwa vin kreye yon soutit ki rele, yon sou kategori, m ap vini la, m ap mete l, pa egzanp, m ap mete l konesans jeneral. Konesans jeneral, m mete l la. Pa egzanp, kounye a sa m pral fè. Kounye a la, vi ke premye kesyon m nan, m gen, m te rele kisa w konprann de Messi, sa se yon grenn kesyon. Kounye a, dizon ke nan konesans jeneral la, m vle ajoute lòt bagay, m ap vin nan plis la la. M ap vini, m ap mete kòm sa, kòman yo rele abitan Okap? Èske nou wè? La m vin kreye yon sou kategori. Vin kreye yon sou kategori kote ke m kapab ajoute lòt bagay la. Pa egzanp, m kapab ajoute yon lòt kesyon la, m kapab mete m kapab mete kòman, yon lòt kesyon ankò, ki vrè non Messi? Ou ki vrè non Ronaldo, peu importe, m pa gen preferans paske mwen pa gad foutbòl. Ok, la nou vin gen yon sou kategori, se jis k ap pèmèt nou klase ide nou. Pa egzanp, nan kesyon, m gen kesyon konesans jeneral, men m te kapab mete yon lòt kategori de kesyon la tou. M te kapab mete, pa egzanp, ke olye ke m te mete kòman w rele, kòman, kisa w konprann de Messi, m te kapab jis vini la, olye de sa, m jis efase tout sa. Efase tout sa. Efase tout sa, pa egzanp, m te ka mete foutbòl. Ok? Nan foutbòl la, m ta ka vin mete, pa egzanp, kisa w konprann de Messi. Ok? Sa se nan kesyon foutbòl. Epi la, m te kapab vini ankò, m ajoute yon lòt bagay. Pa egzanp, ki jwè prefere w, ok? Se jis yon prefere w. Ok? Se jis yon kesyon biza, men nou wè ke sa ban nou posiblite pou nou klase ide nou yo. Pa egzanp, nan kesyon an la, mwen gen posiblite pou m klase ide m yo trè kòrèkteman. M wè nan sou kategori foutbòl, m gen kesyon foutbòl yo, nan kategori konesans jeneral, m gen konesans jeneral yo, men li nan yon ansanm de blòk ki se kesyon. Se m kapab klase ide nou diferan fason. Mwen konseye nou si n ap itilize pwojè, w ap itilize preparasyon videyo, eksetera. Gen anpil bagay ou kapab fè ladan. Si nou pran yon lòt egzanp ankò, pa egzanp, imajine ke m vle fè yon videyo sou, pa egzanp, m vle fè yon videyo sou, pa egzanp, kasav, ok? Kasav, ebyen la, m kapab kòmanse pa mete ak kisa kasav fèt. Si m ap esplike moun yo ak kisa kasav fèt. Fèt, ok. La, m kapab mete kòm, m te kapab vin mete yon lòt kategori kesyon la, m kapab vin mete pa egzanp, yon lòt bagay pou m mete, si se kesyon m ap reponn, ak kisa kasav fèt, m pral bay moun yo enfòmasyon. Pa egzanp, m kapab vini la nan tèks, m mete kasav fèt ak manyòk. Ok, fè ok. La mwen vin ajoute yon ba jòn la, lè m klike sou li, m wè egzakteman ak kisa kasav fèt, kasav fèt avèk manyòk. Se yon bagay ke m kapab fin fè sa, m voye l bay yon moun, epi li menm, li pa gen difikilte pou l konprann sa m fè. Pa egzanp, kote yo jwenn manyòk, kote yo jwenn manyòk, eksetera. Gen yon pakèt bagay m kapab fè avèk li, li pa jis baze pou fè fòmasyon, peu importe. Se yon aplikasyon ki trè trè pwisan, ou kapab itilize l nan kotidyen, ou kapab itilize l pou pwofesyonèl, ou kapab itilize l pou, m te kapab di, transmèt yon pwojè. m panse ke aplikasyon sa ap trè itil nou pou nou prepare videyo nou yo, pou nou prepare podcast nou yo, ok. Pa egzanp, nou ka prepare yon podcast, nou byen detaye, premyèman, men de kisa n ap pale. Pa egzanp, yon egzanp trè pisan, si m ap fè sa. Podcast mwen an, an premye lye, m ap pale de tèl bagay, men kisa, nan tèl pwen, men kisa m ap wè ladan, nan tèl pwen, men kisa m ap wè ladan. Donk, se jis yon egzanp, men nou lib a nou pou nou fè kat mantal pa nou, pou nou fè l selon nou menm, jan nou konprann li.